ankò. Soso Reyalite, nou baze sou ansèyman teknoloji e nou pote anpil anpil bon bagay pou ou la semèn sa ki se espanyòl. E n ap di w ke ou menm ki potko abòne a chanèl la, m ap mande w pase fè l. E nou pral byento nou pral di w kijan pou fè l. E m ap di w ke ou menm ki te deja abòne, pa janm bliye kite kòmantè w epi like chak videyo n ap lage. Ou menm ki potko abòne, mwen pral di w kòman pou w abòne. Pou fè l. W ap pase, w ap like. Lè w fin bay like la, ou prale sou subscribe, oswa suscribir, oswa abòne, depandan ki lang ye a, w ap abòne. Lè w fin abòne, ou pral sou ti klòch la, w ap ba li sou tout. Dekwa pou w kapab jwenn tout notifikasyon yo. E salye tout moun, jodi a se yon plezi pou mwen avèk ou, e kote nou pral pale de pwonon demonstratif epi tou pwonon posesif. Men nou p ap ba w tout pwonon posesif yo, men kòm se nan bon pati nan yo, epi apre n ap vini avèk fraz pou ou, epi n ap fòme mo yo avèk yo dekwa ou kapab pi byen konprann. Ebyen, n ap kòmanse konsa, pronombres demonstrativos. Pwonon demonstratif. Ebyen, pou nou kontinye, pou nou kapab di w, pwonon demonstratif, èske yo la pou yo plase devan yon, gen dwa pa yon non kòmsi pou idantifye yon bagay. Lè bagay la pwè, swa se yon bagay nan men w, sitou yon bagay ki nan men w, choz, men kijan w kapab di? Se singular pluriel, singulier pluriel. Ou kapab di pou sengilye, ki vle di yon sèl bagay, ou kapab di esto, este, esta, ki vle di sa. Toule twa sa, pwonon sa yo vle di sa. Ebyen, dezyèm nan pou pliryèl la, ou jwenn estos, estes, estas, ki vle di sa yo. Ebyen, dèske nou kapab di w ke de sa yo pa twouve w biza, paske nou deja konnen ke kreyòl la se yon dyalèk li ye, e gen anpil moun tankou kreyòl la ki pale kreyòl la, kòmsi nou pale l, men gen anpil bagay ke nou pa fin konnen an kreyòl. E gen anpil Ayisyen ki pale kreyòl vre, men pa tout bagay yo pale, paske gen anpil mo ki soti an anglè, nan lang anglè a, gen sa ki soti an fransè a. Men si w konprann ke kijan bagay la ye. Men n ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote bon jan bagay pou nou. Ebyen, n ap kontinye ansanm avèk lòt pwonon. Menm pwonon yo, men lè li pa twò lwen. Yon bagay ki pa twò lwen, kijan w kapab di sa? Tankou, li pa twò lwen, men l antre de. Men kijan w kapab di? Gen sengilye epi tou gen pliryèl. Ok. Ou kapab di eso, ese, esa, ki vle di menm bagay la. Sa a, sa a, sa a. Epi pliryèl la se esos ki vle di sa yo, esas ki vle di sa yo. Dèske nou pral fòme fraz yo ansanm avèk yo, n ap ka konprann pi byen pwonon demonstratif sa yo, kijan nou kapab aplike yo lè n ap fè yon, fòme yon fraz. Ke l ap enpòtan anpil pou nou konnen. M espere ke nou etidye sa yo, paske nou pa ka ba w yon bouraj de crâne, men n ap vin ak sa yo tanzantan, epi tou n ap vin ak sa yo pi souvan, dekwa pou w kapab aprann. Ebyen, byento la, nou genyen pou nou vin avèk bagay k ap vrèman enteresan, paske nou te deja di w ke nou la pou nou ba w tout sa nou kapab ba w. Ke Bondye beni nou. N ap kontinye ansanm avèk pwonon, e m kwè nou pral pran pwonon demonstratif yo. Ebyen, se konsa ke n ap pral kontinye. Men pou m byen di nou, timoun, pa neglije etidye, paske gen anpil moun ki fè erè, yo pa janm pale espanyòl paske yo konnen ke Dominiken ap fè pase mizè yo lòt peyi. Men pa enkyete w de sa. Nou pral pale w de dènye a ki se menm pwonon demonstratif yo, men sa lè yon bagay lwen, e swa yon gwoup de moun lwen, e gen dwa yon gwoup de moun, e gen dwa yon choz tou, ki se sengilye a, ki se aquel, aquella, aquello, ki vle di sa, toule twa sa yo vle di sa. Epi tou pou pliryèl la, nou pral pran aquellas, aquellos, ki vle di sa yo. Èske n ap konprann ke kijan sa ye? Ebyen, pou m byen di nou, dèske bagay la lwen, nou gen dwa di aquel, aquel muchacho, e ti gason krèk bo a, konprann? Ti gason sa. men ki lwen anpil, e konsa ou kapab itilize l. Sa lè bagay la lwen anpil, e se yon moun ki lwen anpil, ou kapab itilize l konsa. Ebyen, pou m di nou, e apre nou fin pran dènye pati sa, kounye a nou pral antre nan pati posesif la. E m espere ke nou konprann byen sa nou di yo. E si w pa konprann yon bagay, kite kòmantè w, di m kisa w panse. Paske mwen chwazi fè kou a konsa, dekwa pou tout moun ka konprann. Ok. Pronombres posesivos, pwonon posesif yo. Ebyen, n ap kontinye konsa, ki se sengilye, pliryèl. Ebyen, sa yo nou vini avèk yo, nou gen yon lòt gwoup de pwonon nan gen pou n vini avèk yo. E n ap kontinye. Mío, ki vle di mwen. Mwen sa a se pwonon posesif, li pa pwonon pèsonèl. Mía, ki se pou feminen, se mwen toujou. Se lè bagay la, atik la, gen yon bagay lè l feminen, ou dwe di mía. Tankou ou gen dwa gen yon fi, ou di konsa, Ella es mi mujer, ella es mía. Ou konprann? Ella es mía. Fi, se kòmsi e pou fi a ou di mía. M di nou sa, men poko ap bay fraz, m just ban nou yon egzanp. Tuyo o tuya. Tuyo pou maskilen, nou gentan konnen l. Tuya e pou feminen. Suyo o suya. N ap wè a. Yo. Míos, ki pou pliryèl, si w gen plizyè bagay, anpil bagay, ou kapab di, esos son míos, sa yo e pou mwen. Ebyen, nou kapab kontinye pou nou di konsa, mías, ki pou feminen. Depi nou wè AS timoun, li reprezante feminen. Kòmsi, si bagay la feminen, nou dwe mete mías, depi l o pliryèl. Mwen. Tuyos, tuyas ki vle di ou. Suyos o suyas ki vle di yo. Ebyen, m espere ke nou aprann sa yo, ke ou menm, si ou ta gen difikilte pou konprann yo an kreyòl, e chèche yo an fransè, dis-je, an fransè, w ap jwenn yo trè klè epi tou sa ka ap ede w. Ebyen, n ap kontinye konsa. E pou plizyè moun, kòmsi pou plizyè moun, si w nan yon gwoup de moun, nan yon gwoup de frè, ou kapab di konsa, nuestro. Esa casa es nuestro. Kay sa se pou nou. Ou konprann? E swa ou di nuestra. Kòm casa e feminen, ou kapab di nuestra. Esa casa es nuestra. E m espere ke nou konprann byen sa m ap di yo. Nuestra vle di nou. Nuestro vle di nou tou, men nuestra se pou feminen. Nou ap toujou wè a antre parantèz. Vuestra vle di yo. Suyo o suya vle di yo. Nuestro o nuestras. Sa e pou pliryèl. Te mèt nou wè m pa mete l anlè, men pliryèl li ye, ki vle di nou. Vuestros o vuestras, ki vle di yo. Sa yo se pou pliryèl. Dèske mesye nou konprann sa yo byen. Dèske ou kapab di nuestro, men si bagay la e yon pil bagay li ye. An, ou kapab di konsa, ah, son nuestras. Ou konprann? Son nuestros. Si bagay la se maskilen li ye, ou kapab di son nuestro. Ok. Menm jan yon papa pitit kapab di konsa, si l gen gason antre fi, kapab di, ah, son nuestros hijos. Ebyen, se tout sa nou te pou pote pou jodi a. M swete ke Bondye beni nou an abondans e chak grenn moun k ap swiv chanèl sa, m espere ke Bondye kouvri nou anba gras li. E ou menm ki poko swiv chanèl la, m espere ke ou pase ban nou love la. Ke Bondye beni nou. Bye. adoro a ti, te adoro a.